Respè. Se konsa, Bondye t ap pale avèk pastè Jan Mari. Men kisa li te di. Se mwen menm ki te mete Moyiz ann Ejip depi l te toupiti pou l te ka sove pèp mwen an ki te an kaptivite. E se menm mwen menm Bondye sa a ki te chwazi Mari ak Jozèf kòm paran pou leve pitit mwen. Mwen se Bondye, omnisyan, omniprezan e omnipotan. Kèlkeswa moun ki kanpe anfas mwen, se tankou foumi anba pye elefan yo ye. Mòd revelasyon sa la? Non, m pa konprann mòd revelasyon sa. Bondye pa m nan. Ki mòd revelasyon sa la? Bondye pa m nan pa ka pale avè m konsa non. Mwen, sa m pa vle pou Bondye, pou Bondye, sa l ta fè m wè. Non, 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 non. Sa se Satan, sa se vwa Satan k ap pale konsa. Bondye pa m nan pral fè m wè sky. Non, monchè, non. Bondye pa m nan pa ka fè m wè sa. Sa, li pa ka posib. Li pa ka posib. Sa pa Bondye pa m nan. Sa se vwa Satan k ap pale. Bon, chè, e mwen gade, mezanmi o. Gade ki Satan di pou mwen kapab pale ap pale fò di yon vwa k ap pale nan tèt mwen, m poze m dòmi, y ap vin pale m de sky, m pa vle wè mesye, Bondye pa m nan pa ka fè sa paske sky la se yon vakabon sanginè, pou m ta fè yon rèv m ap reve sky pale nan somèy pou pa ka vin pale sky dwe fè yon bagay, sky genlè fè maji, non, bon, bon, m al. Respè. Monchè men, bagay yo mal pase men. Pa poze w. Sonje ti demwazèl la menm m te di w. Pitit pastè a? Ya, ya, pa non de Isadora, donk se nonm sa. Monchè, ou konnen m te di w m te gen pou m al nan yon reyinyon avèk papa Isadora, donk paske ou konnen. Monchè, monchè si m pa, pandan se te di sa, si m pa met gason sou mwen, misye bat mwen frè. Misye bat mwen paske. M konnen w te di m misye gen plan gen pou futur dyak legliz la ba. Monchè. M te di w sa, m te pale w deja menn. Paske nou t ap fè ti mizik nou ansanm trè byen. Lè konsa la nou te byen lwen, nou te ka gentan popilè, nou te ka gentan yo fè yon pakèt bagay menn. Just koute moun sa yo ka, moun sa yo se kabèf yo ye baz, jan pwovèb la di an frè. Anlè yo sèk, anba yo mouye baz. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Satan ou anathème. Satan ou anathème. Sa pa ka posib. Ou anathème. Satan ou anathème. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Satan pa gen pouvwa nan mezon sa. Le sang de Jésus. Kèlkeswa sa Sky ta ka voye nan kay sa pou vin fè m moli, m pa ka moli paske m se yon pastè nòmal. Le sang de Jésus. Oh oh, sa ye la? Gade yon pwoblèm mesye. M pa pwoblèm Sky nan dòmi ap vin pran nan dòmi. Bon, nada, sa m ap prepare pou. Oh non fòm bay temwayaj sa legliz la wi mesye fòm pale bagay sa legliz la m paka konprann sa toumante m lavi wi pou sa pou bagay sa vin toumante m jis nan dòmi non m pral nan reyinyon dafè m pale bagay sa nan reyinyon dafè m pral la m al prepare bagay sa yo pou m al prepare mwen m al nan reyinyon dafè paske sa pa posib sa paka posib sa pa posib non sa paka posib bon m pral bon m prepare mwen la sa pa posib mesye gade yon vye revelasyon mesye. Moun kap fè lè moun ap manman moun afè wi mwen wè sky nan dòmi. Monchè, pou m byen di w, m te di w sa deja, se pastè menm, se misye menm ki te toujou ka di m, monchè fò chèche yon ti mennaj, bagay sa yo, paske ou konnen fò pou fè levanjil, bagay la pa fasil frè, donk fòk ou chèche, fòk ou chèche yon ti mennaj, epi de la, epi legliz lan ka aranje pou wè kijan pou aranje bagay yo, ou pa vle pou al nan viv nan fònikasyon tousa. Epi ou konnen, epi lè m al kote misye, epi m eksplike misye, yo m ap pale avè w nan telefòn wi. Ah, epi kounye a la, epi lè m eksplike misye sa, epi m al kot misye, epi lè m ap pale avè misye, m di misye se pitit fi l la, donk, frè! Monchè e la pou te la frè, misye fè m yon bagay. Yow! Se du jamais vu frè. Misye di, kisa Isadora pa m nan, pitit mwen an? Non monchè, se pa nan lojik, ou konnen, pa nan lojik bagay kale, paske nou pa, se pa menm moun nan ankò. M ka rigole, m ka rigole mwen. Nou pa menm moun nan ankò. Poukisa w pa mennen m pale misye pou mwen? Misye sa. Misye, kòm m pa t planifye avèk misye, m pa konnen si misye ap lakay li, tou sa bon. M di bon movèz ide, etanke bon frè m petèt misye te gen pou te gen dwa al pale avèk misye epi misye te gen dwa tande w tou sa, ou konprann. Mwen panse ide a sa non, sinon m ta prepare w epi. Non, m pa prepare, paske m pa prepare, donk m bon la, m bon konsa. Pa gen pwoblèm, nou ka ale tousuit. Ekri mennaj ou di l w ap fini pran l. M jere legliz la, m jere legliz la, se byen, wi, m jere legliz la, se byen. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay, ou konprann? M ap jere tout bagay paske fò m mete yon bagay nan limit nan bagay sa, pa gen pwoblèm. Ou mèt rakwoche, m ap wè, m ap jere tout bagay, m ap jere tout bagay. Ok, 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 bye bye, ok, n ap pale aprè, ok, bye bye, ok, bye. Zara! Zadora! Wi papa. Vin isi! Mesye, men Zadora sa vin pou mwen! Zadora sa vin pou mwen nan kay la! Sa w fè m la? Kisa m fè? Ou pa konn sa w fè mwen? Ya, m fini wi menn, m fini. Ah bon? Yeah. Travay ou menm? Yeah. Nou prale? Avan tou, tann mwen, banm pran bagay anndan. Ah, ou toujou ka mete moun an reta. Kounya ou di m mal bagay, kounya ou menm, kounya kou m fin pare, e lè sa ou pral fè yon bagay. Ou pa konn sa w fè? Apa w parèt kòm inosan devan nou kòmsi w pa konn sa w fè a? Ou pa di m anyen epi konsa w ka aji, ou ka aji nan kay la? Ki vye kay la, w ap rele manman w, w ap rakonte tout sa k pase nan kay la. W ap rele manman w, sou manman w, w ap pale tout sa k pase nan kay la. Èske dat mwen la avan manman w jis la pase mwen k ap pran swen w, k ap pran tout bagay. Mwen se mwen ki konn tout sa k pase, se mwen k ap jere legliz mwen wi. Ou pa ka di manman w anyen, w ap rele manman w, manman w pa ka fè w anyen non. Men se manman m pou m pale papa. Wi, men sa w al di l la, w al di l, kisa w al di l la kounya la? Se manman. Non, mwen mande w kisa w al di l la. Mwen mande w kisa w al di l la. Mwen fè relasyon mwen ak Skyla papa. Kisa? Relasyon mwen ak Skyla. Kòman relasyon ak Skyla? Ou te gen relasyon ak Sky? M pa konprann. Sa w ka di mwen la? Relasyon ak. An! Lè m te konn pale avè w ou te di m konsa bagay sesi ou pa janm pale pa janm di anyen. Ou te konn bagay kache? Ki relasyon w pale m ak Skyla? M te ba w relasyon ak Sky? Se mwen pou di manman w sa k genyen. Gade frè Jako nan legliz la, gade pitit frè Jako a. Moun ki fè filozòf, moun ki li k ap anplwaye dè bank, moun sa, epi frè Jako ou wè gwo fann, ou wè gwo fann frè Jako ka bay legliz la. Fò gade ou wè gwosè ou fann frè Jako ka bay legliz la. Ou pa ka pitit frè Jako a devan m wi. M pa menm priye menm, sa m pa menm al bezwen al nan priyè non. Ay Bondye voye bagay sa ba w, se Bondye voye gason sa ba w. Men Sky yon ti vakabon pye chèch. An si m te konprann la, epi si mwen ta chire sa, pye blanch la, si m ta chire, si m ta chire, pa menm, pa menm ti konsa, tankou ti madmwazèl. Ou met yon pantalon baka, yon ti bout soulye, yon ti bagay. Ou wè, ou pa wè, ban m yon bagay. Èske ou gen zye, Izolan? Èske ou gen zye pou wè yon bagay, yon ti bagay ou ta chire? Non papa, se ki fè sa pa gen, se pa gen. On vakabon ki la, on vakabon epi atè. Se ou k panse l vagabon, l pa vagabon. Sa l ye, sa l ye. Mwen fè, ou konn sa, ban m yon bagay, mwen k mal fè Isadora, mwen k mal fè, ou konn poukisa mwen mal fè a? Si m pa t pran Ska, garanti Ska, men Ska sou chè, on vakabon pa pran anyen pou l pa pran sou chè. Nòmal, nou vin ta vit. Se mwen k fè sa wi. Men Bondye pa mande bagay sa. Kòman sa Bondye pa mande bagay sa? Lè ke ou la pou sove nanm, ou pa la pou Nanm nan pou sove. Nanm nan pou sove, nan pa di pou Bondye pou di w al viv nan lapovrete non. Fòk ou sove nanm, men Bondye pa pou al viv nan lapovrete. Oh oh! Oh oh! Gade, gade mizè, gade kote m soti pou m rive kote m ye a la. Ou wè kote m soti pou m rive kote m ye a la? Ou wè m te gen pou m ta chèch konsa mwen menm. Se travay pou travay. Wi, men mwen wè sa, nan, mwen wè sa k al travay li menm. Wè si w wè sa k al travay. Si w fè l chite, w ap jwenn ak Bondye, mwen m byen wi menm. Kisa? Kisa? Sa w di a? Repete sa w di a m tande, Isadora. Repete sa w di a. Repete sa w di a m tande. Repete sa w di a m tande. Chite, se, an, ban m di w bagay. Frè Sky nou vin dèyè fanm, e pa nan bon pou nou bagay ki bèl la. Lè w fè vin se nonm ou prefè sove wi. E pa dèyè fanm pou vini non. Frè Sky fanm la, li te vin dèyè fanm, epi nonm li vin sove. Sa w di, sa w ka di mwen, ou ka montre m levanjil, ou ka montre m levanjil. Kon a, si m se ou ka montre m levanjil kounye a la. Ou ka montre m levanjil mentnan. M ap pale de lajan, lajan, lajan. Wi, abe, kisa, kisa, kisa nan mond lan? Ki, e, kay sa nou rete a la, kay sa, kòman nou te genyen l? E konsa l rete non, e pa lajan pa nou, ou wè se kay sa kote lè nou pale pou l fon kay konsa. Men vini, gade kote ou rete Isadora, manman ap viv Nouyòk, gade manman ap viv Nouyòk, gade manman ap viv nan gran peyi, gade kote ou rete ou menm, gade legliz nou. Gade, gade frè Jako, m pap janm renmen sòt sispann nonmen non sa a. Gade frè Jako, gade. Èske te konn kòman frè Jako fè fè lajan nan? Oh, se yon frè k ap travay lontan wi. moun yo se dyab y ap fè. Ou pa legliz, oh, frè Jakòm di wi. Oh, e pa tout moun ki legliz. Frè Jakòm di wi. Ou wè nèg la ap priye, l ap priye, de men l anlè, l ap balanse men l. Ou wè se yon moun ki gen Bondye nan lavi. Se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè ki prale nan syèl la. Epi se moun k ap ede m al legliz lan. Se moun k ap ede m al legliz lan k ap bay gwo fòs sa. Sky ou pa mete yon peche nan kòlèt non. Li mete papa, li mete sa. Sa l mete a? Sa l mete a? Ah, ti penich nan, ti bagay blanch yo. Ou konn wè m konn wè se ti bagay blanch sa m voye mete? Kisa w di mwen la? Pa legliz nou se legliz ki lajan la, chak kanpe legliz mwen bagay fè tout bagay. Dayè konfote an pa gen plis valè ke pa frè Jakòb. Bon men banm di w bagay, aprè jodi wè sa map di w la aprè 8 è bay Sky sa l fini. Afè wap di m relasyon a Sky, m tande wap di manman w relasyon a Sky, mwen menm m pa manman w kòmande, se mwen k kòmande, se nan men m ou ye mentnan. Lè w renmen w wap fè sa w vle a, mwen non! Sky pa rantre nan kay mwen an. Sky wap pa rantre nan kay mwen an. E si m ta yon jou, non se mwen di w lè w pa rantre nan kay mwen an. Si yon jou m kontre ak ou ak moun a Sky nan lari, m mele. Wap konn kay mwen wi. Hein? Si yon jou m konn nan lari a Sky pa nou fini. E pa m nan kay mwen. Mwen bon tou la Sky sa m wè pral de pastè bagay bon nou bon pastè a se lèm legliz la lap pral pastè. Bon m di w bagay la se pitit fi map pale. La se pa pitit fi map pale. Wè wè mwen menm gade a se Sky la pale. Son nèg pa vle wè kounya. Bon m pa vle wè misye menm. Bon anyway. Lè mwen mennen moun mwen vle a, moun mwen renmen an, lè mwen mennen non ma jodi avè w.